E vwala, e madam, mesye, zanmi entènot, e Tchaka Lakay, e n ap gade kòman e mesye yo menm e deside fè pòtrè Wideline e pou kapab depoze e sou kanal lan. E jan yo di l lan, donk yo gen pou fè e 3 pòtrè, se e. Men kote yo pran dlo rive, nou t ap pale. Èske nou pa gen dlo nan rive? Se Tchaka Lakay, n ap gade e pòtrè, e, se sa? Aparèt. Donk, mwen ak misye, nou kwaze nan menm lakou. Donk, mwen menm, m se yon jèn ki kwè nan kapasite jèn parèy mwen. Donk, yon fwa ke moun nan li menm li gen yon talan, m prè pou m kolabore avè l, donk pou m ankadre l, pou m montre ke sa l ap fè a l bon. Donk, se nan sousi sa, lòske m te chita ak misye, epi nou t ap elabore, nou t ap elabore, epi nou kontre a, m te di misye, sa w panse, sa w panse, si toutfwa nou ta kòmanse avèk inisyativ pou nou ta fè stati e Wideline avan. Donk, men se pa stati Wideline nou gen pou nou fè. Men nou fè l avan, se paske pou nou atire atansyon piblik la. Wè sa m di? Ok, e atis, ou te pran konbyen tan pou fè stati a? Bon, e tèt la pran 3 jou pou l fèt. E si w ap gade byen, m te montre nou deja, men se yon mamit ki anndan tèt la. Donk, e nou fè mòtye, nou kole, nou fè mòtye, nou kole, nou fè mòtye, nou kole jiskaske nou jwenn fòm tèt la e pou nou travay li. Ok, sa te koute konbyen kòb konsa? Bon, e natirèlman, nou kòmanse sa avèk yon sak siman. Yon sak siman, men sab, se kèlke pa nou pran. Dlo, nou pa peye dlo. E pi gwo materyèl nou genyen ki se yon kouto. Ou konn abitye fè l deja? Konbyen kòb ou vann li? Ou vann yo? Bon, e, bon, mwen menm an jeneral, mwen pa yon moun ki, m kab di ki gon talan nan fè estati. Men se konfrè a ki fè estati, wè sa m di w la. Men li fè plizyè estati deja. E nenpòt estati ou bezwen, misye ka fè l pou ou. Wè sa m di w? Donk mwen menm, m se yon konseye pou li. M se yon konseye. Ok, men konbyen estati li fè ki viral? Bon, nou poko fè estati, m kab di w ki viral. Men nou fè estati nou vann avèk majorite moun ki, m kab di w, ki mistik. Ok, men lè l fè estati sa, èske l pa mete anprent yo sou li? Kot li sou yo? Wi, an gwo l make Staki. Staki se non e moun ki, se non atis misye. Mèsi. E vwala, vwala mesye, e jan m di l lan, nou se Tchaka Lakay e n ap gade estati sa ki se prezante madam Wideline, n ap gade foto l anba l. Ok. Nou pral prezante w atis ki fè estati sa. M se Andy Staki, sa vle di ke m te Sendomeng, epi m te kapital epi men m wè, men m wè kòmsi m konn te konn toujou branche sou entènèt bagay konsa, m wè m konn wè kòman kanal la ap òganize bagay konsa, ou konprann, epi m wè Ayisyen fè yon bèl yon gwo efò, ou konprann, epi m di konsa bon, pa lefèt ke m se Ayisyen m gen talan, m di m vle e patisipe èv mwen sou kanal la. Men m te kòmanse avèk Wideline avan paske konseye m di m pou m fè Wideline, epi m fè Wideline. Men nou gen Jovenel Moïse, nou gen Anie Alerte pou n fè. Ok, ou di ou t ap viv Sendomeng, men èske se pou sa menm ou kite Sendomeng oubyen èske ou te kite Sendomeng avan sa? Wi, e pou sa menm m kite Sendomeng. Pou sa menm. Poutèt sa menm? Ya. Depi kilè ou vini? An, bon, m gen, m apèn gen yon mwa. Ok, kòm m wè w di ke ou kòmanse ansanm avèk Wideline, e kisa k te enspire w pou ke ou menm ou kapab fè bèl chedèv sa? Non, sa vle di ke se yon bagay m konn, se yon bagay, se yon, tande, se yon bagay m konn fè depi m, se yon bagay m konn fè depi m timoun, depi a laj de 5 an, men m pa t kòmsi pran sa an valè, ou konprann sa m vle di, yon lè konsa m fè yon estati, yon lè konsa m fè yon bagay. Ou konprann, pa lefèt ke m. E vwala, e madam, mesye, zanmi entènot, e Tchaka Lakay, e n ap gade kòman e mesye yo menm e deside fè pòtrè Wideline e pou kapab e depoze e sou kanal lan. E jan yo di l lan, donk yo gen pou fè e 3 pòtrè, se e. Men kote yo pran dlo rive, nou t ap pale. Èske nou pa gen dlo nan rive? Se Tchaka Lakay, n ap gade pòtrè, se sa? Aparèt. Donk, mwen a misye, nou kwaze nan menm lakou. Donk, mwen menm, m se yon jèn ki kwè nan kapasite jèn parèy mwen. Donk, yon fwa ke moun nan menm li gon talan, m prè pou m kolabore avè l, donk pou m ankadre l, pou m montre ke sa l ap fè a l bon. Donk, se nan sousi sa, lòske m te chita a misye, epi nou t ap elabore, nou t ap elabore, epi nou kontre a, m te di misye, sa w panse, sa w panse si toutfwa nou ta kòmanse avèk inisyativ pou nou ta fè stati Wideline avan. Donk, men se pa stati Wideline nou gen pou n fè. Men nou fè l avan, se fason ke pou n atire atansyon piblik la. Se sa m di. Ok, e atis, ou te pran konbyen tan pou fè stati a? Bon, e tèt la pran 3 jou pou l fèt. E si w ap gade byen, m te montre nou deja, men se yon mamit ki anndan tèt la. Donk, e nou fè mòtye, nou kole, nou fè mòtye, nou kole, nou fè mòtye, nou kole jiskaske nou jwenn fòm tèt la e pou nou travay li. Ok, sa te koute konbyen kòb konsa? Bon, e natirèlman, nou kòmanse sa avèk yon sak siman. Yon sak siman, men sab, se kèlke pa nou pran. Dlo, nou pa peye dlo. E pi gwo materyèl nou genyen ki se yon kouto. Ou konn abitye fè l deja? Konbyen kòb ou vann li? Ou vann yon? Bon, e, bon, mwen menm an jeneral, mwen pa yon moun ki, m kab di ki gon talan nan fè estati. Men se konfrè a ki fè estati, wè sa m di w la. Men li fè plizyè estati deja. E nenpòt estati ou bezwen, misye ka fè l pou ou, wè sa m di w. Donk mwen menm, m se yon konseye pou li. M se yon konseye. Ok, men konbyen estati li fè ki viral? Bon, nou poko fè estati, m kab di w ki viral. Men nou fè estati nou vann avèk majorite moun ki, n ap di w ki mistik. Ok, men lè l fè estati sa, èske l pa mete anprent yo sou li? Kot li sou li? Wi, anvan l make Staki. Staki se non e moun ki, se non atis misye. Mèsi. Talan misye di m, li di m konsa, monchè, ebyen, men, e sa m ta pral fè, m ta pral fè yon Jovenel Moïse avan. Misye di m, poko tann lè kanal la pral prèske fin inogire, w ap fè Jovenel Moïse la, misye di m, fè Wideline avan, epi m fè Wideline. Men m te gen pwojè, e pou sa m antre menm, m gen pwojè pou m te fè Jovenel Moïse, ou konprann? Èske Wideline wè l deja? Bon, m pa konnen, li poko wè. Li poko wè l? Non. Lè w pale de Didi, Didi a, kiyès li ye? Kiyès Didi a ye? A bon menm se bò kote m nan la. Anben Didi vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ok. Didi nou salye w e tout moun wè imaj yo. E konseye oubyen kolaboratè? Kisa n ka di? Bon, m se konseye epi alafwa kolaboratè. Ok, nou wè ke atis lan li menm li fè tèt Wideline ki se pòt pawòl kanal la. A ki santiman e a ki fil dide ke nou menm nou ta rive fè bèl èv sa a? Bon, e avan tou, m ap salye medya. E m felisite nou pou bèl travay sa ke n ap fè a, se a felisite. E non pa m se Sendy. E konseye a misye Moïse Cabaret Samuel, donk m chita sou non Donk nou te kwaze se nan jedi swa. Kapasite. Li yon moun nan gon bagay ke l ka fè e mwen ka itil, m mete l an valè. Donk se pandan m te chita a misye e m di l bon e sa w panse si nou ta fè yon estati Wideline Pierre ki se pòtpawòl kanal la e nou vin avè l sou kanal la pou nou ka atire atansyon piblik la e lè fini pou nou ka vini avèk lòt pwojè ke nou gen. Men se pa sèlman Wideline Pierre nou gen pou nou fè. Nou gen pou nou fè Ane Arèt. Nou gen pou nou fè Jovenel Moïse. Men gen yon lòt dam tou, men m pa raple m non l, ki se yon doktè konsa. Bètid. Bètid? Ya, Bètid. Li menm tou nou gen pou nou onore l nan fason pa nou. Donk nou kòmanse sa avèk fèb mwayen ke nou genyen. Pòtrè sa, li te pran l konbyen jou pou l fè l? Bon, e tèt la, natirèlman, li pran anviwon 3 jou. 3 jou. Si w ap gade, w ap wè se yon mamit ki ladan l. Yon mamit. Wè. Yes, ok. E pou di li fèt anviwon 3 jou. Men ki ase de materyo ke nou menm nou itilize ansanm avèk? Bon, e materyo li, li pa tèlman gen anpil materyo. Men avèk kapasite ke misye genyen, talan ke li genyen, donk li ka fè yon pakèt bagay, wè. Pi gwo materyèl misye genyen, ki se kouto a. Se sa. Se sa senpman misye itilize. Misye itilize sa. Apre sa li, apre sa li gen, li gen sab e siman. Men sab la kèlke pa.